Bonswa tout moun, nou ka konnen m, nou ka pa konnen m paske m rele Soukaina, nou ka konnen m sou non Marabou, paske m te gen yon premye kont TikTok, li bani. Mwen gen yon dezyèm kont, li rele Marabou ankò. E m apèn ap debite sou li, m pa gen anpil views. Se jodi a, pandan m nan travay mwen, m gon zanmi m ki Ozetazini, li ekri m, li di, Soukaina, ki bò w ye la? M di, a, mwen nan travay, wi, m ap travay. Kounye a, li di konsa, si w nan travay, ki bò travay ou an ye? M di, nan 75 an. Li di, an, kòm e nan 75 ou rete? Li di, bon, m voye moutre w yon bagay. Kounye a, lè li voye moutre m, li moutre m se yon foto yo lage sou Haitian Pie, paske mwen, m pa konn nan gwoup. M pa konn rete nan gwoup, paske m pa gen gwoup sou telefòn mwen. Kounye a la, li di m konsa, antre lakay ou, paske yo pibliye videyo w, yo pibliye foto w, yo di ke ou se ti sè Izo, w ap fè kòmantè pou nèg 6 segond yo, kote yo wè m nan lari pou yo ban m bwa kale, paske sa m ap mache fè, ti sè Izo m ye, bagay sa yo. Kounye a m di, kòman sa? M poko menm silans, gon dezyèm nimewo k rele m, on twazyèm lòt zanmi m ap rele m, y ap di m ke yo wè foto m sou gwoup, yo wè y ap poste m, y ap di se madan bandi m ye, matant mwen ap rele m, y ap di m sa. Mezanmi, silvouplè, sispann a bagay sa, paske mwen menm m pa gen zanmi sou rezo sosyo. M pa gen zanmi sou rezo sosyo. Zanmi m gen, m gen zanmi wi, yo popilè, mwen menm mwen pa popilè. M pa yon moun kòmsi ki enfliyansèz sou rezo a. A vrè di, pou m di w, m evite anpil bagay. Gen zen k pa pou mwen, gen bagay ki pa pou mwen, gen bagay m pa antre ladan l. M pa konn moun ki fè aksyon an, men silvouplè, silvouplè, mwen gen 19 an daj. Mwen gen 19 an daj. 11 mas la sot ban m 19 an daj. Ok? M ap viv avèk fanmi m. Silvouplè, moun ki rann mwen sèvis sa, retire l pou mwen. Retire l pou mwen. Paske m toujou di w moun sa, m pa nan afè moun. E bagay m ka pwouve nou, men kat elektoral mwen la. Si nou wè siyati m, m rele Alcera Jennifer. Yo ban m yon ti non Soukaina depi m timoun. Mwen rele Alcera Jennifer. M pa konn Izo ni an pent ni an penti. Menm kote pou al Vilaj de Dye depi lè m konnen m timoun m poko janm konn wout sa. E Dèlma m leve, tout Dèlma m konnen, m pa gen lòt kote anba. Kafou Ayopò, menm si m pral Kafou Ayopò, e sèl si m pral andeyò, paske si m pral pran bis pou m al andeyò, e la m ale. Pou yon moun gen kè, pou gen fyèl pou al di ke se ti sè Izo m ye. Nou konn wè Izo ap poste fanmi l, nou konn wè m ap poste m ap di e ti sè Izo m ye. Hein? Si nou pa kwè m, nou ka ale sou kot, nou ka tcheke sou TikTok, tcheke marabou, n ap pran yon premye foto, apre n ap pran yon dezyèm marabou. Premye marabou nou wè a, n ap wè m te gen views sou li, TikTok bani l, mwen gen yon lòt kont, n ap wè menm sou kont sa. Si nou al sou paj mwen an kounye a, n ap wè ke m kote m fè videyo, m di ke m gen views, mwen gen views, ok. Mwen gen views. Imajine w manman m ap ekri m, manman m ap ekri m, l ap mande m nan kisa m ye. Hein? L ap ekri m, l ap mande m nan kisa m ye. Moun nan lari ki konnen m, moun nan zòn bò lakay mwen konnen m, y ap mande m èske m te nan kont a moun, èske m konn joure moun, èske m te menase yon moun. Menm si yon moun ou ta fè m yon bagay, m pa wè pou ki rezon, m pa wè pou ki rezon m ta fè w menas, paske lavi moun koute chè. Lavi moun koute chè, lavi moun koute chè mezanmi. Si m gon bagay avè w, m ap pot, m ka pot Bondye plent pou ou, dayè Bondye ka jije moun. Se vre peyi nou pa gen, peyi nou pa gen leta se vre, men mezanmi poukisa n ap fè sa e jèn timoun m ye? M pa konn nan afè moun, poukisa nou fè m sa? Antoulèka silvouplè moun ki pibliye videyo m nan, retire l, retire l paske mezanmi sinon m ap fou paske m pa konn nan afè moun, m pa konnen nan afè moun. So mezanmi m ap montre nou videyo kote moun nan poste bagay la. Imajine w gen moun k ap voye mesaj ban mwen kòmsi moun ki sou chenn pay la ki konnen m. Y ap di e pa vre, poukisa w fè manti sa sou li? Gen moun k ap mande èske paske w t ap mande l renmen, li manje kòb ou, li pa fonksyone avè w, li pa renmen avè w, ki fè w ap fè l sa? Mezanmi m pa konn moun nan. Yo di m li lage nimewo telefòn mwen. Li lage nimewo telefòn mwen sou gwoup la. Sou gwoup la. Mezanmi fè videyo a mache mwen paske M pa konn sa m fè. M pa konn sa m fè. Si m te fè moun nan yon bagay, si m te nan kont avè w, e pa konsa pou ta jije l. Ou te ka vin lakay mwen, ou klase sa, oubyen m pa konnen. Kòm yo konn fè maji dèyè moun, prefere w wè, prefere w te touye m ou fini cheri. Moun ki fè sa, prefere w te touye m. Prefere w te touye m vre, paske m pa ka leve nan Pòtoprens, m wè kijan Pòtoprens ye. E mwen k ap bat dlo pou fè bè, mwen k ap fè tout sa m konnen pou tèt mwen. Antanke jèn tifi 19 an, m pa fè sa k pa sa pou m bay tèt mwen manje. M gen 5 goud la m rete, m gen 10 goud la m rete, m gen 20 goud la m rete. M ka gen 20 goud nan men m, m fè l tounen 40 goud, m fè l tounen 50 goud, m fè l tounen 100 goud. Poukisa n ap fè sa? Poukisa n ap fè sa? Hein, poukisa n ap fè sa? Imajine w, pou m gen imaj mwen, moun ke m respekte, kounye a k pral gade, k pral desi, k pral janm konnen. Imajine w, pou moun ki konnen m pral di, Soukaina, m pa t panse sa de ou, pandan ke m pa konnen m nan anyen avèk moun. Moun ap mande m èske m te nan kont avèk moun, èske m te joure moun. Poukisa n ap fè m sa? Nou mechan. Nou mechan. Ou pa konnen m. Ou pa konnen m ni an pent ni an penti. Ou pa ka annik pran videyo m sou kont TikTok mwen konsa epi w pran l ou poste l w ap di e madan sesi, e ti sè sesi m ye, e antèn se. Antèn kisa? Antèn kisa? Sa m konnen? W ap wè menm gen de bagay news m evite tande. Gen de bagay m pa tande, gen de nouvèl m pa tande, moun ki aletranje k ap di m Soukaina, ou nan peyi a, fè atansyon. Men tèl bagay, tèl bagay, m di mwen m pa tande bagay sa yo non. Tèlman pou m di w, m evite strese, m evite pran strès. Pou ou menm ou vin fè gwosè bagay sa, yo, se ou k pou ta wè kijan. Imajine w jounen jodi a m ta touye tèt mwen, m ta fou. E ou k ap lakoz. E ou menm k ap lakoz wi. E ou k ap lakoz. Sa k fè w konnen w ap lakoz? Paske w pa konnen m, ou detwi vi m. Ou detwi imaj mwen, ou sal pèsonalite m, ou detwi avni m. Hein? Pandan ke w konnen m ap viv nan yon peyi ki pa ofri moun anyen, tout ti jèn se fòse y ap fòse. Sa ki gentan ale, paran yo gen chans yo aplike pou yo, yo bonè bay Deni ale, Bondye sove yo. Mwen menm avèk mwen menm ki Ayiti, m ap mache dwat jis pou m pa pase nan men pèp, nan men bandi, nan men vòlè, pou menm ou fè m kalte bagay sa. Hein? Kalte bagay sa, kòman w santi w? Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.